mwen salye telespektatè yo. Epi mwen sou 4 patisipasyon, 2018, 2020, 2021, 2022. Anbyans lan toujou trè byenveni, tout moun toujou apresye vini lan atizana an fèt, e sof ke pouvwa dacha yo pa menm ane sa a, paske akoz de tout difikilte ki te genyen nan peyi an, donk e bagay yo yon ti jan diminye, e vant lan pa menm jan. Mwen wè e patisipasyon an ka petèt, m p ap di menm jan a lòt ane yo, petèt a 80 pousan, 85 pousan, paske moun yo fè deplasman an. Men se pa tout moun malerezman ki gen, ki kapab achte. Pouvwa dacha bese, men pou patisipasyon an, mwen wè li apeprè menm jan, apeprè a 80, 85 pousan, men pouvwa dacha nètman diminye. Piblik la toujou trè, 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 trè apresye pyès mwen yo. Yo montre sa, yo vini, yo fè foto, eksetera. Donk, tout moun toujou trè, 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 trè kontan e yo wè kreyativite, yo renmen sa. Donk, m ka di ke jiskaprezan, e akèy la toujou menm chak ane. Chak ane toujou gen inovasyon. E kòm se nan resiklaj nou ye, ou gen dwa pa janm jwenn menm bagay la 2 fwa, paske li pa posib. Li ka plizoumwen sanble, men se p ap janm egzakteman e alalèt menm bagay. Ou gen pou wè atizana an fèt dabitid konn fini pi ta, men jodi a m tande l ap fini a 4 è. Dabitid li konn 7 è, m ap fèmen epi m ap vann toujou, paske moun yo konn fè deplasman an, e menm si li 6 è, 7 è, yo konn rete la jiskaske nou fèmen pou n ap ranmase pou m ap vann toujou. Men ane sa, se pa menm bagay. Paske depi l kòmanse pral fè nwa, 4 è edmi, 5 è, tout moun sou kouri. Donk, diferans lan li enòm. Li enòm. Mwen vann kèlke pyès. Men se pa menm bagay. Paske jan m di w la, pouvwa dacha moun yo diminye. E chak ane, mwen toujou vann prèske tout sa ki ekspoze yo. Menm lè atizana an fèt konn dire 2 jou oubyen 3 jou, lè l te nan Parc de la Canne à Sucre. Men mwen vann, men yo toujou rete la jiskaske nou fini, epi dènye jou an nou bay yo. Men jodi a, se pa menm bagay. Se mwen vann petèt yon 4, 5 pyès, men se poko sa. Men kòm jounen an poko fini, so mwen rete pozitif, ou konprann, ke n ap kontinye vann. Te gen final koup di mond lan, e pandan tout yon mwa, ou konn Ayisyen malad foutbòl, so tout moun ta pral nan foutbòl, yo pa t ap enterese fè deplasman an wikenn, alò ke gen nenpòt 2 match, 3 match pou yo vini petèt nan atizana an fèt. Donk akoz de koup di mond lan ki te pran tout fokis lan, donk li yon ti jan devye, yo pa ta ka fè l lòt lè. Lè yo fè l la, se lè sa pou yo te fè l. E 24 desanm ap tonbe yon samdi, e ou konnen pa gen moun tou, pa gen anpil moun ki ta pral fè deplasman gwo 24 desanm. Donk ane sa m gen enpresyon moman pa, kòmsi se lè sa pou yo te chwazi, men li te ka pase pi byen si se pa t yon wikenn.